Si m pa di w, franchman, ou p ap kwè. Dosye kidnapin pastè Jean Pierre la, humm, pran yon lòt dimansyon. DCPJ gen tout bagay, ULCC gen travay nan men l, anbasad amerikèn fè tout bagay, frèzesè. Ebyen nan videyo sa, ou pral konnen konbyen kòb ti konpè sa gentan boule pandan ke l minis. A ki gwoup gang ke l afilye? M pa kache di nou, pitit pastè a vole pi wo pase mesye yo, jan ti pwovèb kreyòl la di l, dèyè mòn gen mòn. Martine Moïse debake nan Kansòl ki chita kò l nan komin Basen Ble, nan depatman Nòdès peyi a, m pa kache di w, anpil mèvèy fèt wi. San bliye, jiskaprezan misyonè yo toujou nan baz 400 Mawozo, e n raple nou, dènyeman la a, Lanmò 100 jou te deklare, si yo pa ba li sa l bezwen an, ebyen, se yon grenn bal l ap loje nan tèt chak grenn ameriken. Ki dènye desizyon Lèzetazini pran? Rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fèk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont e kont sa ki se te Tou won san fon. Tou won san fon pa mèsi a chak fanatik ki te kòmante repons lan se te bag. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen lè m chita m pi wo, lè m kanpe m pi ba. Lè m chita m pi wo, lè m kanpe m pi ba. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Mwazèl e mesye bagay yo konplike dan la repiblik. Kòman w te ka konprann pou yon moun minis enteryè kolektivite teritoryal an menm tan minis de la jistis pou l tonbe nan yon bagay konsa? E si se pa yon lòt peyi ki pran desizyon li te fenk kare nan pòs sa toujou? Èske n konprann? Lè moun nan ap di nou se blan, blan, blan k ap kraze peyi a poutan yo menm ankò se yo k ap kraze peyi yo. Men, nou raple nou dènyeman la a fò m di nou, Rony Timothée te fè yon deklarasyon, anpil moun te di Rony Timothée sa w ap di konsa, ou bliye ki lapli k te leve pwa mawon w lè w te tonbe nan cho kisa Moïse Jean Charles te fè pou ou. Men, se pa paske yon moun te fè yon bagay pou ou ki fè w ap toujou rete nan menm liy ansanm avè l, menm si w wè l nan move chimen. Menm jan granmoun lakay toujou di, yon moun ka toujou fè bgy ansanm avè w. Men imedyatman ou rive nan yon kafou wè se moun sa k anpeche w avanse, fòk ou menm ou lage pye w. Byenke n konnen nan opozisyon an toujou, se toujou chen manje chen, youn toujou nan ying yang ansanm ak lòt, ou pa ka janm konprann kisa lòt ap jere anba raje a. Men, fòk ke nou konprann tou, ebyen, Rony Timothée te deklare ke se Moïse Jean Charles ki mete minis jistis la ansanm avèk minis enteryè a. E mesye sa a te nan konvèsasyon l ap negosye ansanm avèk bandi yo. Misye twouve sa se te yon ensilt, li t ap pale sa nan laprès. E pyès moun pa ka kwè yon bagay konsa. Mò yo wi. Moïse Jean Charles pitit Dessalines ki toujou gade non ap preche e se li menm ki lespwa peyi a, se li inik pitit Dessalines sou ti bout tè a. Donk tout moun, gen anpil moun ki ale nan sans li e gen anpil moun ki kwè nan li, men pèsonn pa panse se ti jenòm sa li t ap pote ba nou ki se yon kidnapè. E, kote bagay la grav, si misye afilye avèk gang sa a, kòman fè RNDDH mete yon nòt deyò pou l di m se Ti Jinyò ki leve pastè a? Konprann byen. Donk, apati de sa k ap pase jounen jodi a, sa pwouve klè ke misye, ebyen, afilye ansanm ak gang. ke l ap negosye, paske li fè w konprann dènyeman la a ke ameriken yo nan yon ti tan ki tou kout pou m byen di 2 semèn, tout bagay ap gentan aranje pou yo kapab libere yo. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, fò m di nou, pitit pastè Jean Pierre la, ki wè bagay la yon ti jan konplike paske te gen yon lyen ant negosyatè yo avèk minis jistis la, men yo pa janm pale ansanm avèk papa yo depi lè ke yo kidnape granmoun nan. Depi lè yo pran pas. Yo pa janm pale ansanm avè l, se toujou ant negosyatè yo ansanm avèk minis la ki ba yo dènye enfo. Men yo menm, yo pa janm gen chans pale ansanm ak papa yo. Se youn nan bagay ki fè anpil moun ap doute fò pandan dènye moman yo la pou mande èske pastè a toujou vivan. Lè pitit la wè s on tolalito yo ap fè yo fè, rele agoch, depoze lajan fin peye tout bagay jiskaprezan papa poko janm ka lage pou rantre lakay paske malgre tout dezòd on papa te ka fè l ap toujou rete papa, li pran swen pitit li, pitit li p ap ka abandone l nan nenpòt kondisyon frèzesè. Ebyen, lè ti pitit la wè kòman nèg yo ap woule l, kòman nèg yo ap sakaje l, yon semèn, 2 semèn yo poko janm ka lage pastè, malgre divès apèl yo voye, mesye yo poko janm ka libere e dènyeman la, li pibliye yon dènye videyo pou fè konnen, si yo lage papa l, li vini sen e sof, ebyen, yo pa pral pousib pèsòn, y ap just fèmen kes la, tout bagay fini la. Men a kondisyon yo sipoze lage papa yo epi piga pyès moun ap fè yo chantay ni tou nenpòt bagay ki ta rive yo se mesye sa yo pral jwenn. Men si moun nan kanpe l fè yon deklarasyon konsa l pap pousib pèsonn se paske li deja konnen kisa k ap pase, li deja konnen kiyès ki fè bagay la. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, youn nan pitit pastè ranmase jipon l, li debake nan anbasad amerikèn. Lè l rive nan anbasad amerikèn, frèzesè byeneme, hum, pitit la fè lòbèy nan anbasad, li pote plent pou minis jistis la. Konprann byen sa k ap pase a wi, frèzesè. Yon minis jistis wi! Kèt. Yon minis jistis pou yo al pote plent pou ou ki bò anbasad amerikèn. Sa vle di se la k gen jistis, frèzesè. Èske n konprann kijan bagay la? E la k gen jistis paske kit w al dcpj, Kit w al nan tribinal w al pote plent, nad marinad paske se toujou menm yo menm pwason kraze nan bouyon frèzesè. Konprann byen la sitiyasyon wi. Pitit la oblije debake nan anbasad amerikèn pote plent, e lè l rive nan anbasad amerikèn, i di men kisa k pase, men kisa k pase. Papa m te gen relasyon ansanm avèk Barbara. Barbara sa a se kiyès madanm Liskitel depi katran anviwon. Nou te konnen relasyon an. Men, imedyatman mesye a vin monte l vin minis, nou pa konnen èske se posibilite l pa t genyen byen avan pou l te koresponn epi sa w tande a, li pran l paske, kòman bagay la ye frèzesè, gen de bagay pou n konprann paske si moun nan potko chèf, li fè yon bagay konsa, tandike yo konnen se li, lè yo al nan lajistis, donk, yo ka fè mea culpa yo pran l kanmenm, menm si l gen gwo bwa dè bannann li, men imedyatman moun nan chèf, konprann byen wi, menm si y al pote plent dcpj, dcpj swiv yo wè se mesye a k pran l, ebyen, di m a ki kran, a ki figi dcpj pral di se minis entèl wi, Entèl ki pran mesye a, libere l. Bagay konsa p ap ka fèt. Donk kounye a la, bagay la se ap kase fèy kouvri sa, bagay la ap fèmen la. Ebyen ti pitit la menm ki vole pi wo, mesye yo konn priyè l menm li konn las, li debake nan anbasad amerikèn, l al chèche moso lajistis. Pou l di se pa lojik pou minis lan kidnape papa m. Kounye a la, sa ki pral pase frèzesè byeneme, pandan ti pitit la rive nan anbasad amerikèn, li pote plent, kounye a la, yo oblije rele Ariel pou di Ariel mete ti konpè Lickitel sou kote. Ou pa ka kenbe l nan gouvèneman. Konprann byen wi frèzesè. Atò, lè w ap gade figi premye minis Ariel k ap vin di w wi, l a pral met sekirite nan ti tan ki tou kout, epi minis k ansanm avè w la, Minis jistis k ansanm avè w la al nan kidnapin, kote w pral pase pou mete sekirite sa? Ala traka pou lave kay tè. Non, defwa mesye yo pran nou pou enbesil. W ap gade je Ariel anba yon linèt, m gen enpresyon se lekti l ap fè men l pa konprann anyen nan lekti a. Y ap li yon bagay li pa konprann anyen ladan paske l di w nan yon ti tan ki tou kout, n ap mete sekirite nan peyi. Ki sekirite w pral mete epi pou fè eleksyon? Lè ke ou genyen minis jistis ki akonpanye w la, ki ansanm avè w la, sa k pase pou li, li lage rèd chèch nan kidnapin. Èske w tande de zen dan la repiblik, frè e sè? Nou esplike m ki kote lajistis pral tounen an. E le pire se ke tout sekirite w tande yo pral mete, yo pral mete sekirite a. Se sèlman je 9 fanmi e ale yo bezwen elimine. Sa vle di, gang 400 mawozo, gang nan Vilaj de Dye, gang nan Gran Ravin, yo pa wè sa yo non. E ou pa janm tande yo pale de yo tou. Nou pa janm tande tou yo pale de mesye sa yo. E poutan, se avè yo yo afilye. Mete sekirite nan peyi a, se sof Babekyou nèg yo bezwen elimine. Apre sa, tout lòt gang yo, yo pa gang, frè e sè. Konprann byen sitiyasyon an wi. Paske se ak yo, se yo menm ki bòs gang sa yo. Epi w pral mete sekirite nan peyi. Nan ki peyi w pral met sekirite a? Lè w gen minis jistis ou a ki enplike nan yon vye bagay, e nou konnen ke l enplike ladan, nou konnen se li ki fè l, men pèsòn nan nou pa ka di ti mesye fò w desann paske w pa ka fè yon bagay konsa menm si w chèf. Ou pa ka fè yon bagay konsa, n ap revoke w oubyen degaje w demisyone rapid rapid pou nou ranplase w pa yon lòt, yon bagay konsa p ap ka fèt. Donk si ti pitit la pa t leve l al depoze plent frèzesè nan anbasad amerikèn, l al pote plent lan pou mesye a, pa gen anyen k t ap fèt. Pa janm gen anyen k t ap fèt paske Ariel Henry pa t ap janm gen kè, gen kouraj, gen kran pou l kanpe, pou l di Lix Quitel rale kò. Pase m sonje m di nou mesye yo si yon pak antre yo, yo chak gen grenn zanno pa yo kay òfèv. Donk imedyatman l ta di ti konpè a pa fè yon bagay konsa, retire kò w la, pase non w ap site lèd, li p ap kapab paske Lix Quitel li menm tou pral mete sekrè Ariel deyò nan lari. Pa panse pa gen youn k anba k pa gen sekrè non. Se sa k fè m te di nou yè, gouvèneman sa franchman, m pa wè pa kisa m pral pase pou m fè l konfyans. Minis de la jistis enplike nan dosye louch, premye minis enplike nan dosye louch nan pale ak asasen ki te touye prezidan. Donk, pa kisa m pral kòmanse pou m fè ti mesye sa yo konfyans? Donk, la a, depi anbasad amerikèn di w rale kò w, ou pa ka bat kò w twòp paske l gen dosye w, li di w retire kò w nan sa w ye a, e ou pa ka akize pyès chèf, e lòt yo lè w prale yo ap di, e pa fòt mwen menn, e pa fòt mwen m pa t kapab, bon, m fè tout sa m kapab pou m dekouvri w sa pa ka fèt. Medam, matmwazèl e mesye, toujou nan dosye minis la gen anpil bagay pou konnen. Bagay la di nan men. Imajine w pou w achte yon machin pou 116 mil dola ameriken kach an Repiblik Dominikèn, epi pou fanm sa kontinye ap plimen a pastè. Ah, endiyasyon ka touye w. Frè e sè byeneme, fò m di nou, pandan Lix Quitel, minis jistis kolektivite teritoryal nan yon grenn mwa k sot pase yo la, fò m di nou, ti konpè a gentan achte yon machin Mercedes an Repiblik Dominikèn pou 116 mil dola ameriken kach! 116 mil dola ameriken kach! E pou kiyès l achte machin sa? L achte l pou ti fanm ni an, pou madanm ni. Konprann byen. E nan moman la fò m di nou, ULCC li menm kòmanse ap prepare l pou l tande misye nan detounman fon. Kòm etan done lè bourik fin pase pou n ap rele fèmen baryè, paske si anbasad amerikèn pa t pran desizyon sa di met misye sou kote, bagay sa w se pa konnen yo pa konnen yo. Konprann byen wi depi yon nèg nan pouvwa l ap gagote, l ap fa goch, l ap fa dwat, menm ULCC tou l tou pa egziste. Men peyi a wi frè e sè. Men peyi, epi nou tande lajistis pral dis, lajistis pral dat, ki bò? Lajistis pa egziste pou moun sa yo non. Lalwa pa egziste pou yo, se pou nou lalwa egziste. Se sa k fè m ap toujou di nou, medam, matmwazèl e mesye, toujou bat pran tout mezi de prekosyon ke nou kapab pou n pa tonbe nan dosye lajistis nan peyi Dayiti. Menm si w te gen rezon, w ap viktim. Pase lajistis nan peyi Dayiti se moun ki gen pi gwo fòs la, moun ki gen pouvwa ak plis lajan. Pa bat pou w al tonbe kote konsa ditou. Mwen menm a 0.5 pousan m pa fè yo konfyans. Pase gen twòp jij, twòp avoka, twòp minis ki enplike nan dosye louch. Jounen jodi a, yo ta sipoze mennen ankèt sou chak grenn minis. Kit sa ki te pase, kit sa ki la jounen jodi a toujou. Paske ou pa ka debake nan yon pòs, lajan w ap touche a pa tout sa, Yon sèl mwa, hein, ou gentan achte yon machin kach pou 116 000 dola ameriken. Se nòmal pou jounal an Repiblik Dominikèn ap soti nòt pou yo di w gon ekip boujwa k ap debake lakay yo, achte gwo bilding, mete nan lweyay, donk yo ka rive yon moman ou wè se Ayiti nan Sendomeng, Sendomeng al Ayiti. Yo ka rive yon moman, epi nan ti bout tè sa a, yo mete yo deyò nan 10, 15 an, paske pou tèlman nou peple e pou tèlman n ap avanse sou yo. Donk, lè w se minis ou sèlman debake pa bò isit ou achte yon machin 116 000 dola ameriken kach! La a se kèlke choz, e m pa kache di w, lè w parèt ak kòb sa a devan yon machann, lè w parèt ak kòb sa nan yon mezon, ou peye l kach, waw, gon jan yo gade w, an menm tan yo gade w gran, an menm tan yo, an menm tan tou yo pran w pou yon vòlè. Paske, jounen jodi a, pou jan kidnapin ap fè raj nan peyi Dayiti, lè mesye yo fin fè tout kidnapin sa, yo pa depanse lajan anba. Se la yo vin depanse lajan, oubyen yo al boule l nan lòt peyi, etsetera. Ebyen, frè e sè byeneme, nan menm mwa sa ankò, ti konpè a gentan achte yon lòt machin, yon Prado tou nèf pou 130 000 dola ameriken. Hey! Ala traka pou lave kay tè papa. Misye achte yon Prado tou nèf ankò pou 130 000 dola ameriken. Konprann byen. Non sèl mwa, ou achte 2 machin, se pa ti machin piti, se pa ti bouda machin, youn pou 116, yon Mercedes, yon Prado pou 130 000. Frè e sè byeneme, konprann sitiyasyon an wi. Epi lè w ap gade figi yo k ap di yo pral travay pou pèp, yo pral travay nan lajistis, detansyon prevantiv, etsetera. Atò wè moun sa yo se bagay lajistis yo ap jere. Mwen m souvan m di nou, tranzisyon se pa bagay ki bon pou peyi. Ay depi tranzisyon mete pye baw tout nèg ap vòlè, tout nèg ap ranmase le lajan paske son baryè lib yo lage. E mesye yo toujou ap tchway pou yo jwenn sa, paske yo konnen se la yo ka vòlè, se la lè yo fin pran kòb pa gen pyès moun ki pral pousib yo. Epi kou yon prezidan monte, li pa ka fè anyen, pa gen lajan, kès leta vid, l oblije ap brase tout kote, macha bòl ble l tout kote pou l fè kisa souple pou l jwenn 2 gouden pou l kòmanse fè kèk pwojè nan peyi a. Èske yon peyi kapab fonksyone konsa? Adje lavi sa! Medam, matmwazèl e mesye, ebyen nou sonje lè misye te sou direktè Sonapi, e soti l te soti sou direktè Sonapi, li pral direktè jeneral Pak Karakòl. Ebyen, Direktè l vin direktè Pak Karakòl, sa w tande a, gon 110 000 dola ameriken ki pral disparèt tankou yon nway sigarèt, fwoup! Ou konn Jovenel la se yon ti landeng li te ye, fò l al chèche, fò l bouske pou l konnen ki kote lajan sa fè. Kounya la frèzesè, nan chèche chèche, misye disparèt avèk lajan, sa w tande a l debake nan Oto Plaza, l achte yon Audi tou nèf pou 70 000 dola ameriken. Lè l fin achte Audi l pou 70 000 dola ameriken, Jovenel gade anwo l gade anba, li kreye tout mwayen l di fò m fout misye atè, fò m moute yon komisyon pou m met misye atè pou detounman fon. Pase ou pa ka direktè epi pou vòlè nan yon sitiyasyon parèy. Ou pa ka gen tanta sou bagay moun yo konsa. Sa w tande a, yo met misye atè. Lè yo fin met misye atè, ranplase etsetera, epi jounen jodi a, nou kapab gade se nan tranzisyon jounen jodi a, konprann byen wi, li vin minis de la jistis, tandike w te enplike nan vye zak nan peyi a. Donk ki jistis ke w pral bay la? Sa vle di ke se tout moun ki te fòme komisyon, tout moun ki te di fòk yo arete w, se moun sa w pral pèsekite. Se moun sa yo ke w pral lage manda dèyè yo, w ap kreye nenpòt fason pou kidnape yo, etsetera, paske w kòmanse ansanm avè bagay la deja. Konprann byen la sitiyasyon wi frè e sè. Lè nou se chèf konsa, epi pou non nou ap site nan tout vye bagay, pou non nou nan tout vye tenten louch k ap pase nan peyi a, kòman nou santi nou? Kisa nou di ti jèn ki t ap batay ansanm ak nou an? Pa gen anyen ki serye vre, nenpòt vye bagay ou fè nan peyi a, donk yo revoke w agoch pou tèl, demen maten grad w ap vin monte nan peyi Dayiti, nou pa chanje jwè, nou just ranplase yo. Pa gen anyen k pèdi, tout transfòme frè e sè, s on bagay ki si senp. Epi ti malere ki te vòlè 3 bonbon, ki ta sipoze fè 15 jou, on mwa, 6 mwa nan prizon fè 15, 20 tan, tandike gwo vòlè de la repiblik, gwo gang nan la repiblik ap flannen sou moun toujou. Bon, kote bagay la grav, daprè dènye enfòmasyon nou genyen, se ke konpè sa a, se li menm ki ta bòs Izo. Se li k kanpe dèyè do Izo. Ala traka pou lave kay tè. E n raple nou, dènyèman la a, sonje m di nou, Rony Timothée te deklare l ap negosye ansanm avèk gang, l ap negosye ansanm ak bandi. Minis Enteryè a, e se kiyès ki mete l? Se Moïse Jean Charles ki mete l. Donk, la a, apati de sa ki pase a, gon pousantaj de verite ki fò ladan. Antouka, n ap kontinye swiv e sa pwouve klè, mesye yo antre yo, yo konnen yo se gang, yo konnen yo se vòlè, yo youn p ap pran desizyon kont lòt. Si se pa anbasad amerikèn ki di halte la, mete konpè atè Ariel, Ariel t ap toujou kenbe misye nan menm pòs li, li toujou ap kale kò l sou moun, malgre non l ap site nan vye koze sa, dosye kidnapin. Donk, nou kapab konprann frèzesè, nan ki nivo ke nou rive, nan ki limit nou tonbe nan peyi a, lè w gon minis de la jistis, konprann byen, pa nenpòt moun non frèzesè, se pou kazèk, se pou majistra, se pou delege de vil non, pase moun sa yo plis pre popilasyon, lè w gon minis de la jistis pou tout yon teritwa ki afilye a gang, k ap batay avèk on pastè pou kesyon de bòbòt, nou kapab konprann nan ki nivo ke nou rive. Se vre ke mesye yo rive nan yon pòs ke yo pa t janm espere, men sa pwouve klè ke yo pa t janm abitye ak lajan, paske lè w kidnape, fanmi bay kòb, epi jiskaprezan, li poko janm ka libere, kisa k pral pase? E pitit poko janm pale ansanm avèk papa yo. Èske mesye sa a an vi? Anpil moun doute fò pou di, èske pastè sa a an vi toujou? Pou jan bagay la ye la, pou jan bagay la mal vire la. E nou konnen mesye sa yo, lè yo fin fon bagay, yo menm ankò itilize lòt moun pou kontinye ba w presyon pou w pa pale, pou w pa fè okenn reyaksyon. Donk, animal nan mal, li nan mal nèt, pitit la pote plent, donk yo oblije pran desizyon pou ranplase misye. Sinon, pa gen anyen k t ap fèt nan peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen jan ke m te anonse w, Martine Moïse debake nan Kansòl ki chita nan komin Basen Ble nan depatman Nòdès la ki tou pre l, nan yon ti virewon ke l t ap fè, anpil mèvèy te fèt, pou tèlman moun yo te kontan wè Martine paske sa fè yon bon bout tan depi aprè prezidan Jovenel fin mouri, gon seri de pwovens prezidan te konn frekante ansanm ak madanm ni, donk yo pat vrèman wè Martine e nou wè Martine vini l fè tou sid la e kounya la li kòmanse avèk nòdès peyi a, ann tande deklarasyon l nan sikonstans sa. Jovenel! Yo tiye l, se pou nou te kapab bliye l. Yo tiye l, se pou tout sa l fè yo pase anba pye. Yo tiye l, se pou nou menm nou pa t janm te moun. Yo tiye l, se pou nou te ka toujou rete Tèt la repiblik. Yo tiye l se pou nou te ka toujou rete kòm moun ki lwen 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 pou nou pa janm gen kouran. Se kay moun n ap wè kouran men lakay nou p ap genyen. Yo tiye l se pou nou pa janm gen wout. Pou manman nou ap mouri sou pòt paske l pa ka akouche nan lopital. Yo tiye l paske l te vle ke nou tout nou viv tankou moun. Donk n ap di non l ankò 3 fwa. Se pou nou fè moun yo konnen ke menm si yo tiye l, nou menm nou p ap janm bliye l. Jovenel! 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 M ap remèsye nou aswè a, paske depi lè prezidan Jovenel travèse, moun Nòdwès, pèp Nòdwès, pa janm rate yon okazyon pou rann li omaj, pa janm rate yon okazyon pou site non l. Vwala, se konsa sitiyasyon an te ye, medam, matmwazèl e mesye. Lòt enfòmasyon ki trè enpòtan, nou konnen, ebyen, DG pnh la ki se Léon Charles li demisyone e li ranplase pa Frantz Elbé ki se nouvo DG pnh la. Donk, nou konnen kòm dabitid, imedyatman yon moun ap monte nan tèt lapolis la. Se toujou anbasad amerikèn ki jere tout bagay. E fò nou konprann tou nan peyi Dayiti, dosye anbasadè, anbasadris nan peyi Dayiti, m gen enpresyon Lèzetazini se moun ke li pa tèlman twò fin fokis sou yo a, epi l voye yo pa bò isit, paske gon seri de gwo anbasadè, hein, k ap jere de bagay serye dans le monde, Lèzetazini toujou voye yo lòt kote, men pa Ayiti yo, m gen enpresyon se sa l pa bezwen yo l voye, paske nou bay Lèzetazini anpil, anpil pwoblèm. E chak fwa yo pral jere koze epi yo gon dosye Ayiti, Ayiti, ah, bagay la konplike. E a chak fwa anbasadè yo debake pa bò isit, jwenn ansanm avèk yon pakèt ti visye, ti sousou, ti vòlè ki nan Leta, k ap fè tout vye zak malonèt, epi yo al antre anba vant moun sa yo. Poukisa? Paske fòk yo toujou gen pouvwa pou yo fè sa yo vle nan peyi a. Daprè dènye enfòmasyon ke nou resevwa, ta sanble, ebyen, se ansyen senatè Nenel Cassy ki ta pwopoze misye e mete l nan pòs sa. Èske se vre? Bon, kòm nou konnen, nan dènye moman yo la, depi se pa mwen ki mete yon bagay, li pa bon, e n sonje dosye Ariel ansanm avèk mesye yo, e se te konplo yo menm. Donk, jounen jodi a, pa gen anyen k ap fèt ki enposib, an menm tan tou gen anpil manti k ap bay nan dosye a, e deja, Mèt Samuel Madistin fè konprann ke misye pa t gon bon pase nan komin Kwadèboukè. Dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la kontinye ap fè pakou l frèzesè, ebyen aprè Entèpòl nan peyi Jamayik te fin depoze lapat sou Mario Palacios Palacios, medam, matmwazèl e mesye, daprè dènye enfòmasyon ki tonbe, ta sanble Rodolphe Jaar se Jamayik ke li kache tou e asasen prezidan yo, yo pa nan lòt ke 3 peyi sa yo, Kanada, Etazini ansanm avèk Jamayik. Paske enfòmasyon ki rive jwenn nou ta sanble ke madam Kòk li menm li pa Ayiti, se nan New York ke l ta kache. E non sèlman sa tou, nou sonje jij ki te voye manda bay prezidan Jovenel la, jiska prezan frèzesè byeneme, li toujou ap kale kò l nan peyi Kanada, tandi ke ou gon komisè ki de gouvèneman ki vin la k ap di w l ap mete entèdiksyon depa, Entèpòl tout kote nan dèyè yon lòt, tandi ke gwo asasen ki touye prezidan, ki konplis nan lanmò, ou pa janm tande yo pale de sa. Kòman ou pral pase pou met sekirite nan yon peyi? Antre nou ankò nou manje yon prezidan, epi kounye a la, ti piti dèyè li menm k ap tchway pou wè kòman l te ka kanpe, kòman l te ka reziste ansanm ak nou pral mete entèdiksyon depa, avi de rechèch Entèpòl nan dèyè l. A e manti yo ye, sa se kwèdèk. Wi, a e kwèdèk paske tout gwo asasen yo la yo ap manje ansanm avè nou, yo ap bwè ansanm avè nou. E si ULCC ap fè yon travay serye, medam, matmwazèl e mesye, fòk li tande ansyen minis jistis la, pou m byen di, Litz Quitel, fò l tande l e fò l konnen ki relasyon li genyen ansanm avèk Badio tou. Antouka, bagay yo konplike wi, frè e sè. Nèg Fantom 509 pase pran mesye sa yo, tonbe nan izo. Ala de traka, papa! Gen zen pou tande nan peyi Dayiti wi. Donk, e nou kapab wè nan dènye moman yo la, yo fèmen sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. E a chak desizyon serye ou wè jij la pral pran, bon, kòm etan done dènyeman la nou wè l te kòmanse ap sibi gwo atak, tire bal sou machin jij. Antouka, Lèzetazini Damerik, kòm ou menm, m konnen se ou menm ki papa e ou k ka jere tout bagay e ou k konn bouchon tout ti mesye yo, E lapolis, tanpri souple, byen sekirize jij la pou l fon travay pou listwa. Paske m doute fò, si papa nasyon an, moun ki te batay pou nou, l pa t jwenn jistis, èske Jovenel ka jwenn jistis? Kòm etan done nou nan yon lòt syèk pa rapò avèk sa ki te pase byen avan yo, m espere ke omwen nou fon chanjman, omwen nou fon efò, lemond antye a bat bravo pou nou, omwen non nou a ekri nan listwa ke n te fon bagay serye pou peyi a. Antouka, medam, matmwazèl e mesye, Ayiti se la repiblik dè koken, ki vivra vèra, men ki moura kakara. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. Randevou kase nan yon ti tan ki pa two long.